mande lòt moun tou. Lè w vin gen sekirite, ou p ap bezwen ankò. Tandiske kòb ke nèg yo pran, y ap gaspiye nan Erik Prince lan, yo te kab ranfòse lapolis nasyonal, ranfòse lame Dayiti e ranfòse BSAP. Fè BSAP vin bidjetize, bay nèg yo lajan, rantre yo nan fòs ame Dayiti, e ni lapolis ni BSAP rantre yo anndan fòs ame Dayiti e fè nèg yo travay pou pwogrè Ayiti, pou sekirite, pou stabilite. Se premye kado n ap bay jèn yo, se ke lè yo vle sot Okap pou yo vin Pòtoprens, y ap pran machin yo, y ap pran bis, san kè sote y al Pòtoprens. Oubyen y ap sot Hinche, y ap fè l menm jan. Oubyen y ap sot Okay, y ap fè l menm jan. Nou pa kab nan pwòp peyi n pou n pa kab sikile jan nou vle, paske chak moun di w peyi sa a se yon bout. E nou menm règ pa n se ke nan tout tan, nan tout kote, fòk lòd piblik triyonfe. Pa ka gen de chèf nan Leta. Donk m panse se premye byen pou nou bay pèp ayisyen an, pou nou bay jenès la, e jan w poze m kesyon an, se sekirite. K ap pot stabilite, k ap fè kreyasyon richès, epi k ap met travay kote nou kab viv avèk dignite, n ka ret lakay nou. N ap pran imilyasyon kay moun toupatou. Paske an fen de kont se lakay nou k lakay nou. Donk fòk nou fè lakay nou vin pi bon pou pitit nou yo ka retounen, pou pitit nou yo ka rete, yo pa oblije kite Ayiti. Donk premye sa m ap ba yo, m kab di w se sekirite ki kab pot stabilite a. Dezyèm nan se pou nou fè yon politik pwodiksyon nasyonal reyèl. Nou pa kab ap enpòte tout sa ke nou konsome. Lè Ayiti kab pwodui prèske 90 pousan tout sa nou konsome. Nou pa kab yon ti peyi pòv pou n ap enpòte 1 milya dola diri chak ane pou al Etazini. Nou pa kab tolere, li p ap bon pou nou. Menm Ameriken ap konprann ke n di l non. Nou pa ka kontinye. Paske m wè Dominiken di yo non. M pa wè yo touye Dominiken pou sa non. M wè Venezuelyen di yo non. M wè ki peyi di yo non. M pa wè yo touye yo pou sa non. Men Ayisyen tèlman sousou. Ayisyen k nan politik ki an chaj yo tèlman pè blan an, yo pa menm kab pale avè l, tout sa se yes sir, yes sir. Fòk nou chanje politik sa. Fò n montre blan ke fòk pwodiksyon nasyonal vini, fò n bay pèp nou manje, fò n viv ak dinite, nou pa ret avè yo. Dayè blan pa patwon n. Blan sipoze yon patenè, pa yon patwon. Pa yon patwon. Yon patenè, n ap chita, n ap pale, n ap negosye. Men yo pa kab vin la pou yo ban n lòd nan pwòp peyi nou. Ayiti, an fen de kont, se yon peyi souvren. Donk fòk pwodiksyon nasyonal la vin tounen yon reyalite. Erezman pou nou, Vale Latibonit, Plèn dè Kay, Bako Nwa, tout kote sa yo, nou gen ase tè irige e irigab pou nou pwodui tout diri ke n bezwen, tout mayi ke n bezwen, tout sa n bezwen. Nou kab fè pwa, nou kab fè yanm, nou gen tout kote. Erezman pou nou Ayiti se 5 pousan teritwa n nan ki a leta dezètik. Sa vle di nou kab plante tout kote. E jodi a yo fè diri rid montay. Donk an 3 zan, m kab pwomèt jèn yo ak ekip pa n nan sou pouvwa, n ap asire n ke nou pwodui tout sa pou n pwodui isit an Ayiti san ke n pa enpòte. Lè w ap enpòte konsa, se an deviz w ap peye, an dola ameriken w ap peye, swa w ap enpòte. W ap pale byen, w ap byen pale la. Goud ou a ap kraze nèt. Enflasyon. Lè w wè polisye a, pa egzanp, lè m te ladan l, nou te konn touche 15 mil goud, mwen menm kòm komisè. Jodi a, menm si yo peye l 8 mil dola, se menm pouvwa dacha, se menm bagay yo ka achte wi. Paske enflasyon an anraje. Donk fòk pou enflasyon an pa anraje, fòk nou pwodui. Fòk nou sispann enpòte. Nou pa ka enpòte ze, salami, kokoye, bannann, diri, tout sa n ka pwodui an Ayiti, n ap enpòte. Fòk nou mete yon fren a bagay sa. Epi fòk nou asire n ke nou pwoteje agrikiltè n yo. Agwonòm k ap tande n yo konprann. Lè w pran Tout moun ap di wi, yo pa fè diri ankò, nan vale Latibonit, nan bagay, diri Ayiti. Non! Etazini k ap bonbade n ak diri a, gouvènman ameriken an li menm, li sibvansyone diri lakay li a. Li bay agrikiltè yon pakèt kòb. Ki fè ke agrikiltè a li menm, li kab pèmèt li vin Ayiti, vin vann diri a a yon pri. E nan akò de Pari a, yo fè prezidan Aristide siyen ke 35 pousan diri ameriken an te konn peye pou l rantre nan teritwa a kòm taks, yo fè l desann li a 3 pousan. Jiska jodi a, se 3 pousan. Donk, ki konkirans, ki sa ou mande agrikiltè yo fè, peyizan yo fè? Kite zòn nan, kite vale Latibonit, kounye a men yo met gang nan kò yo, kite Plèn dè Kay, konstwi sou yo, epi rantre Pòtoprens. Vin fè bidonvil, vin fè geto, epi men rezilta a jodi a. Donk dezyèm bagay la se yon politik reyèl de pwodiksyon e nasyonal. E twazyèm priyorite a m kab di w se sante piblik e edikasyon. M panse ke youn pa kab al lòt. E donk tèlman nou gen priyorite, m panse sante piblik e edikasyon se li k t ap twazyèm priyorite. E aprè lè nou rezoud ti pwoblèm sa yo, nou kab pale kounye a la vrèman de devlòpman, nou pral mennen yon kanpay pa egzanp pou touris rantre ann Ayiti. Paske nou pa kab la nan Karayib la pou Sendomeng gen 52 pousan PIB l k ap vin de touris, oubyen Bahamas, 70% PIB l se touris, oubyen Jamayik, 30%, prèske 30% PIB l se touris, nou menm nou la, nou pa kab fè yon dola. Epi ou gen yon leta, yon peyi ki gen bèl plaj, ki gen tout bèl bagay sa yo, yo envesti sèlman 0.09% nan touris. Yo pran 40% de bidjè nasyonal nou pou yo peye Erik Prince. Yo rele l yon bidjè de gè. Kisa w wè yo fè ak 40% bidjè nou an? Ki sekirite k genyen? Nou pèdi plis teritwa. Men 40% bidjè nou, ki 70% bidjè nasyonal la, erezman jodi a la, se kòb taks nou bay fiskal nou, dwanyè nou, ki bann kòb sa a wi. Nou pran tout kòb ke Ayisyen ap swe lòt bò fè bagay, ti kòb n ap voye pou paran pou bay sa yo. Lame l kraze Ou takse l Erik Prince. Reponn kesyon sa deja. Epi ou vle, ou panse ke w kab gon peyi e nan sitiyasyon sa. Donk se sa yo k t ap sanse priyorite nou, e se sa k ap priyorite nou lè ekip pa n rive sou pouvwa. E bon bagay, e nou pral antre rapidman nan lòt pati, lòt pati ki trè frajil la ki se sektè prive ensekirite, men avan tou ou konnen nou fon cho ki rele foulay. Ou konn cho a se foulay pa vre senatè? Ou konn cho a se foulay. Ebyen ou gon bèl fanm la ki ekri yon bèl mesaj la, li di konsa, ban mwen li di, di senatè Guy Philippe pou mwen, se ex li, li se Rodeline Jean, li di li son jo. A yon foulay wap banm la. Wap banm yon foulay. Ou konnen fò n souri, fò n, fò n. Jan m konnen yon bèl fanm ta ekri ou tap kite m jwenn li? Frè, m salye, m salye kèk zanmi m avan nou rantre nan lòt pati nou m konnen ki trè trè enpòtan. Guys, tout moun M salye kèk zanmi, m salye Duken, m salye Tiwa Interstate Auto Center, 407 776 40 00, Tiwa pi gwo pwofesè Amazon ki genyen nan peyi a la. M salye zanmi m Guy Wewe, Lewa, e ti mesye Carel Pèd yo, m salye Chogogo a, nèg sa yo se afè pa m 100 pou 100. E m salye tout medya tradisyonèl yo nèt, Louko Désir, tout nèg sa yo, nèg m konn ap gade modèl mwen, e m salye yo e m ba yo respè. Epi nou gen El Cadeton nan Tapachula nou mande jodi a pou moun yo al enjoy. E m salye AS Spirit e Bertho ki se zanmi pa w, zanmi pa m tou, e milyonè, misye pa janm vle ban m lajan non, m pa konn sa, sa m fè misye, sa m fè misye e Guy. Misye pa vle ban m kòb non. E brazè wi. E nou pral antre nan lòt pati ki trè trè enpòtan ke mwen absoliman jije ke pèp la bezwen e konnen. Mwen konnen m ap kandida pou senatè Nòdès, donk m ap gen pou m senatè tou pou Nòdès. E m poko gen pati politik, men jiskaprezan n ap gade pou n wè e pou n al enskri, paske fòk jèn yo met men nan pat la, e senatè. Ou konprann? Kòman ou wè senatè a menm? Lè moun senatè, sa yo fè? Eksplike m, kisa yon senatè fè menm? Fon ti fòme m, fon ti fòme m avan m ale. Èske se sèlman al lejifere oubyen sa w fè? M pa gentan fon jou non yo te gentan pran m. Yo pran m pa gen eksperyans. Donk ou pa gen eksperyans menm, zewo eksperyans. Oh my God, ou konnen fò n ri, senatè. Menm bagay. Menm bagay, mwen menm m ap gen pou m ale la, m ap gen pou m pote boure ladann la, m pa konnen pou Nòdès. M salye moun Wanament, moun Fò Libète, e m ap di yo ke e mwen menm m ta renmen kèk plas Wanament la pou mwen. E an ka ou e pou bat pou konstwi l pou Wanament trè bèl, paske nou anfas Sendomeng la, Sendomeng tankou se limyè, nou menm nou se lannwit. Ou konprann, m ap renmen, m t ap renmen pou nèg yo konstwi Wanament, rebati Nòdès. E avan nou antre nan bagay ki trè serye, senatè, ou pa gon ti blag ou te konn bay timoun lontan, ou ka ban nou yon ti blag ba. Sa w konnen chwache foulay. Nou pral strese ak kesyon la. Ban nou yon ti blag avan strès la vini. M pa gen blag. Nou tèlman fè yon batay depi lontan, m bliye tout blag. Ou pa blag menm, menm, menm. Zewo blag. Ah, tout blag ale. Semèn sa Ayiti nan ba yo twò rèd pou nou, m pa gentan, m pa sonje blag yo menm. Enben sa li ye. E bon, nou pral rantre rapidman. E lòt pati ke nou pral antre la, m panse ki vrèman enteresan. Men avan m antre nan sa, gon kesyon m vle poze w mwen menm. Kesyon sa m vle poze w, papa m ki te mande pou m te mande w sa. Papa m di m konsa pou m di w, kòman Guy Philippe wè tèt li jodi a pandan anpil moun fè konprann se akoz de li menm, akoz de revolisyon ke l te fè an 2004 la ki koz tout gang sa yo nan peyi a. tout zam sa yo nan lari. Papa m di, kòman ou wè tèt ou pandan li menm li di li te temwen, li konnen anpil, anpil sa moun ap di, donk gen fanatik, gen moun ki pa fanatik. Absoliman li menm li pa dakò avèk sa. Men ou menm, kòman ou wè tèt ou, lè w ap tande bagay sa yo, yon bagay ki fè peyi a si mal, gang k ap kraze peyi, k ap detwi moun, epi yo di se ou, se tout zam sa yo k lage nan lari jounen jodi a k fè sa. So kòman ou konprann sa? Zam sa yo, yo dire anpil, zam sa yo dire anpil, se yon pakèt zam ki gen. Kòman zam sa yo fè dire tou nèf konsa pandan tout tan sa? Kite nèg la reponn kesyon. M ap di w premyèman, lè m te nan lapolis, tout kote m pase se lòd. M al Wanament, te gen pwoblèm sou fwontyè a, papa w konnen, m fè yon pakèt tan Wanament, m rezoud pwoblèm. Se paske m rezoud pwoblèm Wanament ke lè Lame Wouj, ki te yon gwoup ame pwòch de prezidan Jean Bertrand Aristide ap bay pwoblèm nan Site Solèy, yon ekip lòt gwoup Lame Ti Manchèt, yon ekip lòt gwoup nan Dèlma 75, nan Dèlma 32, ap bay pwoblèm, yo rele m, yo mete m kòmandan Dèlma. Pou m fè menm travay ke m t ap fè Wanament yo. Mwen rive, mwen konstate, mwen wè pwoblèm nan e nan Site Solèy ak Lame Wouj la, mwen netralize Lame Wouj. Donk tout vi m se netralize m netralize moun k ap enkyete popilasyon. Kounye a y ap pale de gang. Ou kwè lè yo t ap ame gang yo ak madam Lalin, ou kwè e nan prizon yo te mete m? E pa t touye yo te voye touye m Etazini? Kote m te ye lè yo t ap bay nèg zam? Kote m te ye lè yo t ap touye prezidan Jovenel? Kote m te ye lè yo t ap voye asasinen polisye nan Vilaj de Dye? Kote m te ye? Bon mezanmi yo pran m yo lage m nan yon twou fènwa pou m mouri. Mwen tounen m vin jwenn peyi a gen gang toupatou. Kounye a se Guy Philippe ki responsab? Talè y ap di e mwen ki te tiye Jezikri tou. Bon kote m te ye? Donk nèg yo pran peyi yo kraze yo brize avèk entènasyonal la, yo ame yon ekip jèn gason paske yo mete yo nan kondisyon tèlman prekè ke yo oblije pran zam pou yo kab siviv. Sosyete a ak tout elit k ap dirije Ayiti yo, se yo k kreye gang yo, se yo k met zam nan gang yo. Kounye yo fache paske lè m rantre a mwen di si m pran pouvwa a pou gen lapè, pou gen rekonsilyasyon, mwen p ap ezite bay yon amnisti. Men kòm yo pa konprann sa k rele amnisti a, yo toujou rele yo di w Guy Philippe di li pral bay gang amnisti sa vle di li pral libere gang. Sa vle di gang tout sa yo fè yo fè l nèt. Ò yo byen konnen ke amnisti pa vle di enpinite. Yo byen konnen ke tout peyi ki nan eta, nan sitiyasyon n ap viv la, arive yon kote yo oblije bay amnisti pou rekonsilyasyon an kab fèt pi vit. Mwen m pa, tout moun ka di Guy Philippe se youn nan ra politisyen yo kab di ki pa nan gang. M se yon ra nèg ki pa t la lè yo t ap bay gang zam, m pa t ann Ayiti. M te deyò. Yo te voye m al mouri. Donk pa gen yon moun ki kab di m te la lè Babekyou, lè Izo, lè tout moun sa yo t ap vini. Men jodi a m di lè m konstate nan eta m wè peyi a, jan yo kraze peyi m, mwen di youn nan bagay pou yon chèf deta serye fè, se wè si l ap bay yon amnisti, si l ap ofri yon amnisti. Nelson Mandela aprè 27 an prizon, yon rejim apartheid ki tiye yon pakèt nwa, dè nwa, dè milye e dè milye de nwa, dè milyon menm. Kan l pran pouvwa, e pa amnisti l bay? Li bay amnisti pou l kab sove peyi l, pou l kab kenbe lapè, pou l fè rekonsilyasyon nasyonal la vin yon reyalite pou Afrik di Sid avanse. E de fèt, l ap avanse. E si n ap eseye rete sou menm dosye amnisti a, kote l rive la? Ki se pwòp moun pa l. Lè l pran pouvwa a, se amnisti l bay. L oblije bay amnisti. Nou menm ki nan Amerik Latin nan, nou konnen prezidan Santos, Kolonbi, oblije bay FARC amnisti pou lapè te kab renye, pou yon seri bagay kab fonksyone. Nou menm ki Repiblik Dominikèn, nou konnen prezidan Don Antonio Guzman. San m pa dekoupe w senatè, ou konnen gen anpil jèn ki la, gen anpil moun tou ki aje, ki pa konprann kisa amnisti a ye. Èske ou ka dekòtike mo a? Paske gen anpil moun k ap di amnisti, amnisti, yo defini l trè mal. Dekòtike l pou nou epi, epi m ap tou poze yon kesyon pou w tou dekòtike, eksprè w fè. Eksprè yo fè, moun ki nan radyo yo, e pa pèp la non. Bon dyab, jèn yo ka pa konprann, pèp la ka pa konprann. Men moun ki nan radyo yo k rele anmwey Guy Philippe nan gang, Guy Philippe di l ap bay amnisti. Eksplike nou. Amnisti m ap pale w la, se pa sèl pou gang a sapat la non. Amnisti m ap pale w la, se yon amnisti m ap bay tou pou gang a kravat yo. Paske se gang a kravat ki kreye gang a sapat. E lè m pale de amnisti a, men kisa amnisti an ye? Li pa enpinite. Amnisti an di ou fè peyi a mal. Ou te vòlè kòb Petro Caribe a. Ou te vòlè kòb rekonstriksyon Ayiti a. Ou te minis, ou te vòlè kòb. Ou te prezidan, ou te vòlè kòb. Ou te premye minis, menm bagay la. Ou te gang, ou te tiye moun, ou te kidnape moun. Ou te fè mal, ou te vyole moun. Nou di w, ou fè leta mal, ou fè peyi a mal. Men, nan yon entansyon pou nou fè rekonsilyasyon an vin yon reyalite pou lapè, si w te fè se 20 tan pou yo te ba w pou prizon, nou kab ba w 10. Mwayenan ke w ede n konprann pwoblèm nan. Mwayenan ke w di nou kote w te jwenn zam sa a. Kiyès ki te di w kiyès pou kidnape? Ki bò, lè w kidnape l, ki kote w te mete l? Ki moun ki te kanpe dèyè do w k ap pran lajan w epi ba w yon ti bagay? Ou menm ki te vòlè kòb Petro Caribe a, ou menm tou m k ap ba w amnisti. Ou pral di m kounye a la nan ki bank ou met kòb la? Kòman n te vòlè kòb la? Kot rezo a ye? Pou pwoblèm sa yo pa retounen an Ayiti ankò. Ou menm ki te patisipe nan touye prezidan Jovenel. M kap ba w amnisti, malgre krim ou fè a se yon krim enpadonab. Men ou pral di m kòman ou te fè rantre ladan l. Kiyès ki te envite w ladan l? Kiyès ki te ka bay kòb pou yo asasine prezidan an? Ki moun ki bay lòd pou asasine prezidan an? Donk, se sa k rele amnisti. Si w t ap pran 20 tan, yo ba w 10 an, yo ba w 15 an. Se yon rediksyon de pèn li ye. Li pa tankou se yon enpinite, moun nan fè tèl bagay, l ale. E poutèt sa ap gen plizyè komisyon. Komisyon jistis, komisyon verite, komisyon pou moun ki viktim yo, pou yo ba yo sa y ap ba yo a, komisyon rekonsilyasyon. Donk se sa k amnisti. Tout peyi fè l, Lafrans fè l, Lèzetazini fè l avèk prezidan Jimmy Carter. Donk poukisa nou menm yo panse se barbar nou ye, se kriminèl nou ye, yo vle pou tout tan pou peyi a nan kawo, epi pou blan an tout tan kanpe la, nenpòt ti anplwaye anbasad amerikèn rele yon prezidan, prezidan pise sou li. Sa bagay sa pap fèt ankò. E se devwa yon chèf leta pou l fè rekonsilyasyon an vin tounen yon reyalite pou lapè piblik retounen nan peyi a. Fòk gen lapè. Yeah, fòk gen lapè. Epi gon moun ki te di m pou m te mande w pou li, e gon patnè k salye w wi, e patnè k toujou ap pran pòz milyonè. Ou konnen, chwa e foulay, fò w ri, ou pa ka twò bagay, fò w ri wi. Janmsotba salye w frè mwen. E ou konnen, depi papa, papa e salye w. Wè, li salye w, misye di m donk li salye ou. E ou konnen, lemond, tout moun kanpe la, prèske e twa ka nan peyi a ap gade, pou m pa di peyi a nèt, paske nou a 54,7 mil moun live. Donk, se ki vle di, se yon chif ki trè, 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 trè gran. E anpil moun ap gade w. N ap retounen egzakteman kote nou te ye a, pou m di w ke, admeton ke ou fin bay yon nèg tankou Babekyou, e lòt mesye yo, ou fin ba yo amnisti epi yo fè yon bagay ki trè grav, èske w ap ka arete yo, kòmsi w ap arete yo, w ap arete l? Men nan amnisti a, se di w di w renonse a tout dezòd, renonse a tout mal ou te konn fè peyi a. Kounye a w pran konsyans, ou piblikman fò w konfese sa w fè a, pou w di w p ap janm fè l ankò. Se sa k amnisti a. Ou konnen gen moun nan pwosesis amnisti an Afrik di Sid ou o Rwanda ki tiye tèt yo? Paske pwosesis amnisti an pi difisil ke sa moun panse. Gen terapi ladan l, gen kote yo frape w, yo frape konsyans ou. Egzakteman. Donk, mwen menm mwen panse, mwen te konvenki, nenpòt jan fòk chita pale a fèt. Nenpòt jan fòk amnisti an bay. Yo ka rele l jan yo vle. Semèn sa a m wè gouvènman yo ap pale de li, men yo di w ti dyalòg, ti bagay. Gade yon dezòd yo sot fè Mirebalais. Paske yo pa swiv bagay la. Paske Leta ayisyen pa pran responsabilite l. Leta sipoze pran responsabilite l e fè bagay yo jan yo sipoze fè l. Ok, yon kesyon m vle poze w. Èske w panse ke Leta ayisyen pwisan? M vle pale de militèman palan, nan moman n ap pale la. Wè, yo pwisan pou yo kraze etidyan, yo pwisan pou yo touye Ayisyen parèy yo, yo pwisan pou yo fè abi. Èske w panse gang yo pwisan osi militèman palan pou yo, nan moman n ap pale a la? Mwen, mwen panse ke gen gang an Ayiti toujou, gen tout dezòd sa yo an Ayiti, paske pi gwo chèf gang nan se Leta ayisyen. Pi gwo chèf gang nan se elit, elit ekonomik Ayiti a, elit politik Ayiti a, se premye minis lan, se yo k gang. Depi w wè w nan yon leta pou gang pandan 5, 6 an ap kontwole tout teritwa sa yo, ap fè sa yo vle, pèp ou pa kab mache, anyen pa kab fonksyone, Bon, se la m te vle rive, se la m ta pral rive, paske m te vle, m te vle kòmsi pou w eksplike, paske m t ap tann pou w te di m men sa k pwisan, men kiyès ki enpwisan, kounye a pou m te ka wè balans. Men nèg yo se ansanm yo ye. Nèg yo se ansanm, se yon sèl gang. Ou panse si yo vle fè eleksyon, Si Alix Dieu vle fè eleksyon, paske fòk gen sekirite anvan ou ka pale de eleksyon. Si l vle fè eleksyon, se yon kout fil l ap fè, epi tout bagay ap anfòm. Bon e li k met moun yo deyò, l ap rele kèk boujwa k zanmi l, kèk patwon l, l ap rele anbasad amerikèn, l ap rele tout moun ki chèf gang yo, l ap di yo kalme yo. E sa sèlman pou l fè. Ok, e men gen anpil akizasyon e kòmandan Guy Philippe ki toujou fèt sou do w e pandan plizyè ane ant politisyen, biznisman ak gwoup ame, anpil akizasyon ou konprann toujou fèt sou do w, sa k ap di Guy Philippe se blan k voye li e tankou lè m pale de akizasyon jan moun wè w, kòmsi jan moun wè w, èske Guy Philippe k ap pale kounya la a, Tankou blan k voye l? Kòmsi. Absoliman, tankou lè moun di e blan ki voye l, sa se travay blan l vin fè, kòman ou wè sa ou menm, antankou moun ki toujou ap pale trè mal de entènasyonal la, Epi moun yo di se blan ki voye w. Donk kòman w konprann sa? Ou pa konnen sa k rele, kòman yo rele reverse psychology? Donk, y ap jwe nan may moun, y ap bay moun manti. Ban m ba w, brother, blan voye m. Blan renmen m konsa, m se pitit blan. Jan y ap di la. An 2004, m fè tout travay sa pou pèp mwen ak pou peyi m. Pèp mwen aklame m tou. Toupatou. Epi yo tout met tèt yo ansanm, yo soti pou yo asasinen m, touye m, m oblije kouri al viv Okay. Blan renmen m konsa, m al nan eleksyon, m senatè. Yo pa ezite yon minit. Se t ap pi bèl bagay pou blan, yon senatè tankou Guy Philippe, dayè nou konnen, kan m te rive nan palman, m t ap yon gwo chèf anndan an, bagay. Donk afè blan t ap mache. Alò pou blan oblije kidnape m. Ariel Henry ale dènyèman la, tout pèp reklame m. Blan, li menm ak tout ti bagay yo la, yo pran ka pete, yo pran ekip ti vòlè, yo met sou pouvwa. Tèlman blan renmen m. Donk nenpòt moun ki kab fè yon analiz, yon moun ki kab wè bagay yo, y ap wè verite. Ankò yon fwa, m di w se lajalouzi. Yo pa kab aksepte ke m fè sa m fè yo. Yo pa kab aksepte m sot nan prizon, yo tout t ap dòmi, ke yo anba janm yo, yo tout te pè, Ariel Henry te wa, m parèt m chanje sitiyasyon an. M parèt pèp mwen kwè nan mwen, pèp mwen swiv mwen. Se sa wi yo pa kab la. Yo jalou, yo anvye, yo anvi Guy Philippe, men yo pa ka Guy Philippe. Paske vant yo mou, paske yo visye. Bon, se sa ki diferans. Ou menm ou konn ou konn trè byen ak ki moun w ap pale, men m vle m vle rete trè pwofesyonèl avè w jiska dat. Pita la nou pral poze ti kesyon trè banal tou. Lè m di kesyon banal, paske moun yo kesyon konn pran pou banal yo, se sa moun, se sa tout moun konprann. Men se sa moun yo pa konprann nan kominikasyon. Sa w rele banal la, anpil moun se li l konprann. Se, ou konprann, lè w ap pale an kòd, gen moun ki pa fin konprann kòd politik la. Men m vle poze w yon kesyon trè nòmal pou m di w ke pandan anpil jèn kòmsi kite peyi Dayiti, ale Etazini, Sendomeng al pase mizè, e moun sa yo, Flash yo, thank you, moun sa yo, thank you Flash yo, thank you, thank you, e moun sa yo, moun sa yo gen yon konesans, moun sa yo gen yon sajès, moun sa yo gen yon lanmou, moun sa yo nòmalman yo fòme lakay yo, etidye lakay yo, epi al pase mizè Etazini. Donk ou menm nan tèt pouvwa ki garanti e kòman ou santi w lè w ap wè moun sa yo k ap pran imilyasyon sa yo e 100 jou Guy Philippe sou pouvwa, kisa w t ap pote kòm chanjman a jèn ki kalifye, de jèn ki gen konesans? An en mo kòman ou wè jenès la ou menm ki ankadreman ou gen pou jenès la otomatikman ou pran pouvwa a? Ou di 100 jou. 100 premye jou yo se sekirite k ap priyorite. Sekirite, sekirite, sekirite. M p ap bay jèn yo manti. Pou m di jèn yo kite Sendomeng, kite Chili, kite Brezil, kite Etazini, vin Ayiti, fòk nou kreye anviwònman pou yo tounen. Nou pa ka di yo tounen pou yo vin nan yon lanfè ankò. N ap kite, n ap kreye anviwònman pou yo jwenn inivèsite, bon jan inivèsite, pou yo jwenn lopital, pou yo jwenn touris ap rantre, gen travay, pwodiksyon nasyonal ap fèt, gen travay, n ap mekanize agrikilti nou, n ap fè tout bagay sa yo pou n kreye anplwa. Men si nèg la w di l kite peyi a vini epi lè l vini e nan lanfè ankò l ap vini. Donk se devwa nou pou nan 3 premye ane yo, m p ap di 3 mwa, nan 100 jou non, nan 3 premye ane yo pou n kreye kondisyon, anviwònman, atmosfè pou nèg yo vini. E pou yo vini fò n kreye anviwònman pou moun ki gen lajan nan entènasyonal la, pou moun ki gen lajan an Ayiti anvi envesti. Ou pa kab nan yon peyi, chak fwa ou pran kòb ou ap envesti, ou pèdi l. Ou fè yon kay, yo vòlè l. Ou achte yon tè, ou wè l te gen nenpòt 50 mèt, 100 lòt moun di se pou yo l ye. Fòk Leta serye. Fòk moun ka gen konfyans nan Leta. Donk fòk nou fè travay sa yo avan pou n di jèn nou yo oke kounye a la peyi n pre pou nou rantre sispann pran imilyasyon. E sa kab pran 3 zan. Se konsa m mete l, se konsa m wè l, mwen omwen n ap tann 3 zan pou nou jwenn Ayiti. Paske pou touris la rantre, se yon pakèt enfrastrikti woutyè pou nou fè, fòk gen bagay otèl ki fèt, fòk gen antrènman ki fèt, fòk gen yon seri de bagay ki fèt. Pou agrikilti nan pran vitès li, l ap pran 2, 3 zan. Donk m p ap kab di w se nan 100 premye jou yo ke jèn yo ap kab retounen imedyatman lakay yo. M kab pwomèt yo ke nou pral travay pou nan 3 zan nou kreye kondisyon e viv lakay yo tankou moun avèk dinite. Eske Guy Philippe, bon, moun ap pale anpil, Guy Philippe kandida.